Sijè videyo nou pou jodi a, nou vin pale w de Annie Arlette. Deklarasyon Annie Arlette fè, mwen vin pale nou de li menm. Depi lè Mikaben te tonbe sou sèn nan, Annie Arlette te di l, pa fè sa, kanpe djanm, se deklarasyon l te fè. Men depi aprè lè l mouri a, li pa janm fè pyès deklarasyon paske mantalman Annie pa anfòm. Anpil moun ap pale mal de li menm, m ap di nou stop de bagay sa yo. Sa se yon pwoblèm mantal li ye zanmi m pou nou pran Annie Arlette pou n ap detripe l sou entènèt la konsa. M panse se anpil moun se etik nou pa gen, se sa k fè ke nou pran Annie Arlette pou nou fini ansanm avè l konsa. Paske Annie Arlette, anpil moun panse Annie Arlette se yon move moun. M pa ka jije moun, men Annie Arlette, tip de moun Annie Arlette ye a, li pa yon kenenpòt moun zanmi m. M ap di nou, bay Annie Arlette chans li pou l kapab pale. E Annie Arlette ap pale kanmenm de ex li Mika. Nou pa bezwen pale mal de li menm paske li fè yon ti stop sou rezo yo kounya la paske mantalman li pa anfòm, li pran yon gwo kou menm si li pat ansanm avèk moun nan, li pran yon gwo kou kanmenm paske Mika te yon bon moun. Mika te yon bon moun, tout moun e pataje sa ke Mika se te yon bon moun. E nou menm ki fanatik Mika, nou konn kisa Mika te reprezante pou nou. Pa pale de mal de Annie Arlette pou nou souple. Kite dam nan poze pou l kapab vini, pou l kapab vin pale nou de Mikaben e pou l kapab kontinye regle zafè pa l zanmi. Mèsi paske nou te gade nan tout videyo a, m espere ke nou te vrèman konprann sa ke m te pataje nan videyo a pou nou. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.